E kòmandan Papou, jodi a se mèkredi 4 septanm 2024, nou resevwa 400 dola, men se 2 moun ki voye l. Nou gen Joseph ki voye 100 dola, epi nou gen Frantz ki voye 300 dola. E kisa w t ap di moun sa yo? E nou salye Ayiti, nou salye lemond, nou salye tout jounalis ki la yo e sa k pa la yo tou. E nou salye mesye Frantz e mesye Joseph ki konprann reyalite a, ki voye yon montan de sòm kòb sa pou nou. E ke m di yo mèsi. E BSAP e pa bliye yo, yo sou kè BSAP. Sa vle di nan sans sa a, nou mande a chak grenn moun ki fè sa, se yon plezi li ye pou nou. E nou remèsye tou moun ki bay deja. Pa egzanp, samdi a te gen yon moun ki voye yon kòb pou nou. E m te jwenn li, m te bay moun sab yo, sa rete m byen. E m di yo mèsi. E moun ki gen pou kontinye fè sa, pou nou wè kòman nou kapab ateri avèk dèt ke m dwe yo. Men nou te gen yon bilan nou t ap bay, e kòman sa ye? Bon, bilan an, men kòman, se yon bilan m kapab di w ki vrèman wo. Sa vle di lè nou bay bilan an, pa egzanp, nou genyen fè nou te gen pou nou te achte, fè a pa t ase, nou te achte yon tonn fè edmi ki evalye a 120 mil goud. E nou genyen yon bagay plonbri nou te achte avèk pou elektrisite, e sa yo te koute nou 43 mil dola ayisyen. E sa deja fè nan 347 mil dola ayisyen nou dwe pou bagay sa yo. E pou bòs yo menm, e chapant lan nou genyen 140 mil goud pou ba li, nou genyen ferayè a tou, nou genyen 155 mil goud, epi nou genyen plonbri a, nou gen 140 mil goud, e ke m kwè genyen yon lòt bòs ankò, bon, m pa raple m, fòk se nan kaye a pou m ale, men li kòb pa la pa tèlman wo. Apre sa, nou genyen moun ki t ap koule dal yo, sèlman m te gentan fè yo jwenn 100 mil goud, e ke m ap kontinye avèk pwosesis la pou m wè kòman m kapab ateri avèk dèt yo. E moun ki voye yo tou, nou di yo mèsi, e ke Bondye ap toujou kontinye beni yo. Bon, apre dal sa fin koule, chanpay pete, kòman nou santi nou? Bon, se yon fyète pou nou, e se pou la premyè fwa sa fèt anndan BSAP. Nou gen yon baz kote ke nan peyi a, sè ke se premye baz ki genyen pou BSAP, e ke BSAP li menm li konstwi. Yo toujou gon kote yo loje yo, men pafwa se lwe, nou lwe, men kounye a aktyèlman la, BSAP gen yon baz, se pa lagras jounalis, pa lagras dyaspora ki fè nou genyen e baz sa a, e sa pa pèdi mesye, e ke pou travay ke nou fè pou nou reyisi baz sa a, sa vle di sa pa pèdi. Mwen menm m ka pa ka remèt ou li, men kanmenm gon moun k ap remèt nou sa kanmenm, paske se vwa nou, se telefòn nou, nou mete minit nan yo pou nou toujou fè travay sa, pou nou fè e vwa nou rive pi lwen, pou dyaspora yo te tande nou, ki pèmèt jodi a men nou kanpe sou dal la pou n ap fè konferans de près. Gen yon bri ki ap di apre dal sa, oubyen apre kay sa fini, Leta ka deside pran kay la, kisa w ap di sou pwen sa? Bon, nou pa pral di Leta pa ka pran l, ni Leta ka pran l, men sèl sa m konnen, se pa Leta k fè l. Si Leta te vle fè, se pa sa sèlman yo te kapab fè. Yo te ka fè plis ke sa toujou. Paske Leta yo menm gen lajan nan bidjè pou ta fè yon seri de bagay, sitou pou nou menm BSAP. M pa kwè Leta ankadre nou. M pa kwè yo ka vin nan kesyon kay BSAP la. Paske sa se gras a dyaspora yo ki koz nou genyen l. Sa m pa kwè ke yo ka rantre nan lojik pou yo ta vin pran l. Si yo ta bezwen pran konstriksyon sa a, m kwè se avèk dyaspora pou yo ta pale avan ke yo menm yo ta reklame kòm byen Leta. Soti nan sòl pou rive nan beton ki koule, nan dal, di nou non, apre kòb dyaspora, ki lajan nou resevwa ankò ki te finanse pwojè sa a? Non, apre kòb dyaspora yo, nou gen yon senp sitwayen, bon m pa raple non l, se pa mwen menm ki te bay kòb la, ki te bay sèlman 150 mil goud ayisyen. A vle di apre sa se sèlman kòb dyaspora yo ki envèsti nan konstriksyon dal la. E sitwayen m pa konn non l, men se pa mwen menm ki te bay kòb la, depi nan sòl la li te bay 150 mil goud la. Men se pa mwen menm, men m te tande son an, m te okouran ki te bay 150 mil goud. Ok, apre dal lan, ki rès travay nou rete pou n fè? Èske mande anpil lajan toujou pou n fini konstriksyon an nèt? E m kwè gen anpil moun k ap tande m la e ki pral gade tou. Sa vle di nou konnen kesyon kay dal, sa vle di sa yon pakèt kòb. Koule dal la pa vle di nou fini pou sa, paske se yon kay m kapab di w ki ka gen plizyè etaj sou li, ka gen nenpòt 2 etaj sou li. Sa vle di koule dal la se yon sovè pou nou, pou n pare lapli, pou n pare solèy, men fòk m di w la ret anpil travay toujou pou n fè nan kesyon an. Men nou pa te bay dyaspora yo sere pou nou. Nou pa ka di pou n ap mande, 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 paske mwen a chak fwa m vin devan kamera pou m wè se mande m ap mande, e m santi m nwi, ou pa konprann. M santi m nwi, alò, n ap fè yon kite yo poze, paske se sa k te plis enpòtan pou nou, se te dal la. Apre yo menm, lè yo wè yo kapab kontinye avèk lòt pwosesis yo pou nou, e m kwè sa l ap posib. Men kounye a pou n ap mande yo pou yo fè yon lòt bagay, nan kesyon krepi, randi, bagay, sa se, sa depann de yo. Ay mwen m wont m ap di yo, fòk yo bay kòb pou krepi, randi, paske moun yo nou pa ba yo travay, se pa nou ki mete yo nan travay pou nou, paske yo gen fanmi tou. Ou konprann? Sa vle di nan sans sa a, gen anpil travay ki rete, e se pa ti travay ki rete, se travay anpil kòb pou ki ta gen pou, e dal la li menm li ta krepi pou nou ta randi. Sèl bagay nou pral mande pou prepare la, se twalèt la. Twalèt la li obligatwa, e lè ke gen kèk dyaspora ki vini la, e ke yo bezwen fon bezwen, nou pa bezwen, m pa bezwen se lakay mwen pou m al avè yo, mwen prefere ke yo jwenn yon kote la nan espas la menm, pou yo sèvi. Si yo ta bezwen e pare solèy lè yo vini tou, yo ap gen kote pou yo chita. Sa pèmèt ke nou menm se pou sa n ap prese avèk kesyon e dal la. Nou di l anpil, men e raple pou nou ankò pou moun ki pral tonbe sou videyo sa a premyèman, itilite baz sa a e nan espas kanal. Itilite baz la e ke li vrèman enpòtan pou popilasyon ayisyèn, se ke se yon baz ki la e ki pral e veye e kanal irigasyon, kanal e dinite, kanal kote ke dyaspora envèsti konbyen de milyon, de milya de dola ladan l, se ke se enpòtans e m kapab di konstriksyon BSAP la sa, paske gen pafwa lè nou bezwen fè yon repoze e nou ka fin travay nou fatige ou ta bezwen fè yon ti lonje ou pa kapab men kounye a la avèk kesyon sa la e nou gen nou ka lonje nenpòt ki kote lè nou vle nou ka ap fin fè travay nou aprè gen yon nèg ki gen yon ti dòmi ki pran w epi ou leve ou vin distrè w la ou pa konprann sa vle di li gen enpòtans li e lè dyaspora yo menm vini tou yo ka bezwen yon kote pou yo repoze e ke l ap enpòtan, l ap itil tout moun. Sa vle di se pa sèlman pou BSAP e kay la li menm l ap itil, l ap itil pou tout moun. Kòmandan di nou non, e se vre gen ti pale k ap pale, Polifron gen pou l vin nan espas lan. Èske baz sa, se vre se baz BSAP li ye, si Polifron yo ta an kolaborasyon ansanm avè nou, èske ap gen posiblite pou yo Monchè, baz sa, san vou kache, tout moun konnen baz sa se baz BSAP li ye. Polifron ka vini la de konsè avèk nou, si yo vin travay, se zòn fwontyè ye. Si yo vle travay, si yo di yo bezwen yon ti dlo oubyen yo bezwen yon bagay, nou ka ba yo li. Yo gen yon bezwen, nou ka ba yo fè l, men sa pa baz Polifron. Si Polifron yo bezwen fè baz, Leta ap fè yon baz pou yo, paske yo menm Leta rekonèt yo la pou ankadre yo. Ay nou menm Leta pa ankadre nou, sa se gras a dyaspora ki fè nou genyen l. M pa kwè kounye a IDMO oubyen sa ki te ka Polifron te ka vin la pou yo. Non, pa gen sa. Nou demanti sa fòmèlman. Ok, pou travay nou fè e dyaspora yo pase pa nou ki se e Wisler Design, yon premye moun ki se. Vwala. E dlo a li menm li kontinye a jwenn peyizan yo nan plenn nan san pwoblèm la. E se sa ke nou menm n ap remake. E malgre dlo a vini, e li poko fè kenn efè e sou kanal la. E sa demontre ke kanal la li menm li bèl e byen solid. Kanal la li menm li te fèt avèk efikasite. Ok, e sa k fè nou mande e yon e sa k fè nou mande e pou ke e nou felisite enjenyè yo e pou gwosè travay sa ke yo menm yo fè a la nan espas sa la. Ok, e kanal la poko gen kenn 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 pwoblèm, malgre ke dlo a vini a plizyè repriz, li poko janm fè efè, medam e mesye, ebyen e sou kanal sila. Dlo a e kontinye ap al jwenn peyizan yo. E peyizan yo la, e malgre dlo a li menm li pa rive tout kote li ta sipoze rive yo, an palan de espas ki pi pre yo, yo poko vrèman fè e lòt kanal, ebyen, e pou l kapab al jwenn e tout moun ki nan zòn nan. Men, e peyizan yo toujou ap mande pou yo gen e motè, e pou yo kapab rale dlo a, men nou mande e mezanmi fòk ke peyizan yo tou yo fè mwayen pou yo kapab rale dlo a. E yo pa oblije gen motè, men yo ka fè ti kanal segondè tou. Men, e lè n ale anba n al vizite, peyizan yo menm yo toujou ap mande pou yo gen motè pou yo rale dlo a. Nou pa konn èske se sèl mwayen ke yo menm yo ka fè, men nou menm, nou swete ke peyizan yo la, yo dèyè mwayen ki pi posib la, pou yo kapab rale dlo a. Ebyen, jan ke nou menm ap montre yo la, e dlo a li menm li kontinye al jwenn peyizan yo, ok. e nan plèn nan. Ebyen, e m panse se ke ou menm w ap swiv nou la toujou, e se paske ou menm ou renmen travay n ap fè a. E si ke ou menm e ou kontinye e ap gade, se paske e travay n ap fè a li menm li rive sou, se paske ou menm ou toujou gen lanmou e pou KPK, se paske ou menm ou di ke e Ayiti li menm li p ap peri, se paske ou menm ou wè ke e nan jou k ap vini yo la, e m panse ap gen yon lòt Ayiti, yon lòt Ayiti cheri ke nou menm e nou swete, ebyen, e nan jou k ap vini yo la. Nou pa konnen èske se yon prezidan. Nou pa konnen èske se la dyaspora. Nou pa konnen èske sou le plan de, sou le plan politik. Ebyen, nou pa konnen èske se lanmou ke dyaspora yo menm yo gen pou peyi a. E m kapab di, e peyi sa li menm ap chanje. Men nou menm, e nou si e sèten, e nou kwè nan sa ke nan jou k ap vini yo la, e m panse peyi a li menm, e l ap sou ray de devlòpman. E menm si nou konnen gen nèg se souse y ap souse peyi a, yo pa kite anyen menm pou malere, yo pa kite anyen menm, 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 menm. E kanal sa a, se pa gras a dyaspora nou pa t ap genyen. Ebyen, e nou swete nèg yo e gen konsyans, yo gen konsyans atò, e pou yo kapab kite ti peyi a, medam e mesye. Ebyen, e m panse se la ke n ap mete yon bout nan videyo nou pou maten an la. E nou te prezan gras a ou menm ki t ap sipòte travay la. Nou te prezan gras a ou menm ki toujou ap kòmante, ap abòne. Kite yon bèl ti mesaj, yon bèl ti kòmantè, e pou nou kapab kontinye avèk travay sa. Ebyen, e nou di w babay, e n ap jwenn ankò e nan yon lòt videyo. E nimewo nou se 42 86 28 56. Babay tout moun, ap rejwenn ankò.